Li fè twòp defisi ekonomikman. Donk, se ekip sa ki ekip enterè l. Ok, nou gen senatè Edo Zeni ki avèk nou. Senatè Zeni, bonjou, byenvini nan emisyon. Nou t ap eseye fè kontak avèk ou, byen ke nou te fè yon ti pale preyalableman. E, jisteman, n ap analize ansanm nan emisyon Maten Deba, entèvansyon, antretyen ke w te gen avèk konfrè de Radio Télé Boston. Ou kenbe pawòl sa yo jiskaprezan? Bon, Louko, m salye w, m salye tout moun ki avè w sou panèl la, m salye oditwa la, oditè yo e oditris, tout moun. Bon, tande, ou konnen m te di w sa maten an, e m oblije pale avè w paske, Se Louko Désir. Premyèman, ou son, wi, se ou menm, m oblije, men vrèman avoka m pa vle m pale ankò nan radyo. Ou wè, se dènye fwa m ap pale, e aswè a m ap pale nan Guerrier, menm jan, epi m fini, m p ap pran, m p ap kapab ankò paske bagay la depase lè limit de bagay yo. Ou konprann? E ya la mentnan, gen lòt bagay, gen yon pakèt lòt bagay k ap vini. Donk, non, tankou jan m di w, men menm mwen te rele Radio Télé Boston pou m mande l orijinal la. Paske lè m ap pale mwen menm pou peyi Dayiti, je parle avec mon cœur. E petèt ke m ta kab derape, men m vle tande orijinal la avan ke mwen bay. Sa k fè ke m lage yon bagay nan lari, e pou m di ke je dénonce, paske mwen menm mwen konnen de mon état, ke gen de bagay ke m gen dwa pa di, yo vire l, paske tankou jan m di w, m mande Radio Télé Boston orijinal la, yo poko ba mwen l, e moun ki lage l la, se pa sou li m te pale, se Tripotay Lakay ki lage li. M potko, m pa t pale sou Tripotay Lakay, e m pa t mande l lage yon bagay pou mwen, oubyen se leur droit de lage tout sa yo jwenn pou yo lage, e pou fè buzz, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm non, men mwen menm, il faut que m defann koz mwen jis, e m pa ka kouri ladann, men pou les autres choses, m konfime yo. Ok, la, ann nou fè l de fason metodik, paske ou konnen ke n ap fè kominikasyon, ok, gen plizyè pati nan enfòmasyon, kiswa w kenbe, kiswa w pa kenbe. Èske ou pa kenbe kesyon de fiziye, ou mande fò w fiziye Rouzier, fò w fiziye Vorbe, men ou kenbe kesyon ke ekip sa ap fè 20 milyon dola nan kesyon blackout nan peyi a. Wi, m kenbe l paske les preuves sont là. M kenbe tout sa yo. E dayè mwen byen esplike l tou, m di nèg yo mete bagay yo an plas pou yo fè kòb. Ou menm ki, m bay egzanp, mwen di si w vin achte yon machin, e nèg la mande w 12 mil dola pou l, ou pa fè pri. Se yon machin dezyèm men, ou pa fè pri. 12 mil dola, machin nan te vo 8 mil dola, si w achte pou 10 mil dola, e bagay gade w. Se la menm choz pou Leta ayisyen. Si Leta ayisyen pa t janm fè yon kontra serye avèk moun sa yo ke je n'ose plus citer leur nom, wè, moun sa yo, donk m panse ke se Leta ayisyen an premye ki gen tò. Wè, si Leta ayisyen gen tò, kounye an la, le prezidan Jovenel vle regilarize certaines choses, wè, kòm Thomas Sankara te vle reyalize certaines choses nan Burkina Faso, mwen, m twouve ke swa 5 moun sa yo, 5 fanmi sa yo chita, kòm yo chita deja, ou te byen di l vandredi, ou te byen di l vandredi, yo chita avè yo, yo pa dakò. Kounye an la, qu'est-ce qu'il faut faire? Èske kounye an la, pou yo toujou fè 5 an oubyen 10 an, 20 an ap fè menm kòb la, e yo pa bay kouran, wè, yo pa bay kouran, donk èske le président de la République et son gouvernement n'a pas le droit d'aller chercher ailleurs? Èske l pa gen, èske l pa ka al gade an République Dominicaine, menm si nous sommes, nous avons des problèmes haineux avec la République Dominicaine, men èske nan biznis pou bay moun kouran, èske sa anpeche prezidan al chèche mieux ke kote ayisyen k ap fè kòb depi 20, 25 an, 30 an nan peyi an, li pa janm bay kouran, èske yo pa kapab rezoud pwoblèm nan konsa? Sa m kenbe l, e m ap kenbe l paske le président de la République gen pa gen dokiman, les documents sont là, e kòb yo touche pa mwa yo te di yo, e te di paske avoka m di m pa pale ankò, e mwen di l Louko, m pa ka pa pale a Louko, e m di l men sa m ap di, men tou lèzot bagay yo fò n al gade, fòk yo ba mwen bagay la egzakteman. Donk kesyon fiziye, ke mande fiziye yo, egzile yo, ou pa kenbe sa, ou pa kenbe sa? Non, m pa t janm di egzile, egzile m pa t di. Men m konnen tanperaman mwen, m konnen lorsque je m'exprime pour mon pays, m ba w garanti que je peux déraper. M kapab. Sa je me connais e se sa k fè m kite politik. Ok, sa n ap konprann nan la, bon m ti chans Jean Pierre, sa n ap konprann nan la, senatè Zeni, nou konprann ke Jovenel Moïse est en danger, si m konprann byen. Paske cette équipe dont on parle, se ekip ki anndan l kanmenm, ke w vle ke w pa vle l. Il est en danger comme président de la République. Bon, wi, men m panse tou ke bon, dayè, il est en danger. e si gen de manifestasyon, de kas k ap fèt, e on a l'habitude en Haïti, e pa abitid non, men nan istwa nou, nou te antre anndan palè, nou ta gen yon prezidan. Donk, donk, tout peut arriver. E ce que nou pa ta swete pou Ayiti a, pou blan vin pran peyi a ankò, epi pou yo mete nou tout sou tutèl blan, epi pou nou pa ka move, pou nou pa ka fè sa nou vle, pou blan ap ba nou kout pye nenpòt sa yo vle nan peyi a. Donk, Wi, men w ap dakò tou, le prétexte, en fait, pou manifestasyon, se yon kesyon de bidjè. E w ap dakò, paske la kanmenm, ke w vle ke w pa vle, gen de moun la, se vre ke yo ka petèt manipile, gen de moun la petèt yo ka petèt peye pou pran lari, men la revandikasyon, li jis yon kesyon de bidjè, dans un certain sens, paske te gen yon pwoblèm de defisit de kominikasyon o nivo di gouvèneman ki pa t esplike popilasyon sa bidjè a ye, sa ki bon, sa ki pa bon, sa k ka vin bon pou peyi a pi devan, men jodi an, se sa le prétexte. Écoute, Louko, nous avons vu yon pakèt bagay anndan peyi a. Nous avons vu le déchocage de la maison de l'ancien président Jean-Bertrand Aristide, populaire comme lui seul. E depi w wè yon pèp ka fè sa, e yon nèg popilè tankou Jean-Bertrand Aristide, yon nèg ki, bon, on peut dire soi-disant aimé de la population, menm jiska prezan, menm si la, menm si gen de moun ki di men defo l, men defo l, men defo l. Wè, men yo te boule kay li, yo te al antre lakay li, vòlè tout sa k genyen. Donk se de pèp sa n ap pale. Se yon bagay vilnerab, nou tout vilnerab. Sa vle di ke sa depan de kot, sa depan kote w ye. Sa vle di ke si yon manifestasyon ap pase la, yo mande yon sèl nèg kòmanse kraze machin, epi tout lòt moun yo kraze machin. San ke yo pa konn poukisa y ap kraze machin. Sa vle di ke se menm bagay, yon nèg kòmanse chante yon chante, li di Louko se tèl bagay, epi tout moun chante menm chante a. Sa vle di ke y a pas de, y a pas de yon bagay previzyone kòmsi, oke, nou pral fè yon manifestasyon, nou p ap fann adwat, nou p ap fann agoch, nou pral tou dwat, nou pral tèl kote, nou p ap kraze machin, non. Sa vle di ke nèg yo pran lari, epi sa vle di ke nous sommes tous vulnérables. Le président est en danger, comme je suis en danger maintenant. Et j'ai dû faire yon pakèt lòt bagay pour mes enfants, pour ma famille, pou tout bagay sa yo. Parce que des appels anonymes qu'on reçoit maintenant, c'est des appels anonymes ki ap vini pou di w ke bon, pa gen pwoblèm, e y ap jere w, bagay sa yo. Donk, se pa yon pwoblèm, j'en ai l'habitude. E, men wi, je peux dire qu'il est en danger. Mais comme il est le président de la République, li pi sekirize ke tout moun. Men menm mwen pa sekirize nan sans, se pèp pa m Jakmèl ki kap. Men le président de la République, y ap gen du mal pou yo vrèman fè yon bagay kòmsi fizikman. Yo ka voye l ale petèt, men fizikman se enposib. Ok, Senatè Zeni, fim sa yo nou wè yo deja nan peyi a, an 2003. Sètadi ke toi tu es de l'équipe de Jovenel, ou pa kache l, Jovenel se ou, ou se Jovenel, nou son sèl la, pa gen pwoblèm. Men èske ou konnen tou ke batay sa. Ka voye l ale petèt, men fizikman se. An 2003. Sètadi ke toi tu es de l'équipe de Jovenel, ou pa kache l, Jovenel se ou, ou se Jovenel, nou son sèl la, pa gen pwoblèm. Men èske ou konnen tou ke batay sa ki derape a la a, èske du côté du pouvoir, du côté de Jovenel, ou estime ke Jovenel gen ase de ren pou l mennen batay sa a? Paske nou poze kesyon maten an, èske kounye a Jovenel gen ren pou l kanpe anfas ekip sa a? Èske kounye a Jovenel gen ren mine jiska ranvèsman? M pa kwè ke si nèg yo vle jete li, yo pa ka jete l, yo pa ka jete Jovenel. Men Jovenel tou, il est le président de la République, il a aussi ses moyens. Ou konprann? Li gen mwayen pa l tou. Donk, et il a des alliés aussi. Donk, la a, ou pral antre nan yon istwa prèske gè sivil. E, paske, ekoute, si Jovenel di l p ap kite pouvwa a, epi tout moun pa l yo di yo p ap kite Jovenel ale, e yon kategori moun nan lapolis di l p ap kite l ale, donk, ensi de swit, epi laboujwazi gen kòb nan men l pou l di l ap fè si, bon, bon, se pa peyi kraze, peyi kraze. Pèp la pèdi. Peyi kraze. Peyi kraze. Donk, men menm mwen la jodi an, mwen la jodi an pou mwen di ke sa m te di yo, men mwen retire, mwen retire cette histoire de figuier ke dayè tout sa m di nan 60 minit oubyen 1 è de tan, e laprès, bon m pa di laprès sèlman, kòmsi tout tripotay la, tout moun se sa yo pran, se grenn sa yo pran. Paske tu vois, donc, j'ai dit des bonnes choses, beaucoup de bonnes choses nan tèks, nan radyo a. Wè, donk yo pran sa paske sa pi fò. Si m pa t di sa, pa egzanp, sa fè m di m bezwen tande nan ki kontèks ke m di l. Men si m pa t di l, li pa t ap fè la une. Se paske m di sa ki fè l fè la une. Men tout sa m t ap di a, tout lòt bagay mwen di a, Luberice di li, e tout konseye yo di li, e tout les alliés de Jovenel di li. Donk, se prèv yo la. Ils ont les preuves, le président de la République confirme que les contrats sont là. Donk, pa gen dout sou li. Mèsi anpil. Ni pou Mèsi anpil, senatè. Kenbe la. Se mwen pou remèsye w. A la prochaine. Kenbe la. Bon. Louko, èske m la, pa la non? Alò, e. Pa gen dout sou li. Mèsi anpil. Mèsi anpil, senatè. Kenbe la. Se mwen pou remèsye w. A la prochaine. Kenbe la. Bon. Louko, èske m la, pa la non? Alò. Pa gen dout sou li. Mèsi anpil. Mèsi anpil, senatè. Kenbe la. Se mwen pou remèsye w. A la prochaine. Kenbe la. Bon. Louko, èske m la, pa la non? Alò, e. Pè maten ta toutou la wi. Sou li. Mèsi anpil.